Oh, freo. Fè m chofe wi. Se toujou ap baz, menm kòt sa chantè a la, ou pa di m Non, premye janvye fò n fin avè l, fò n fin avè l. Ah, w ap panse. An pasan, a pa m yon lòt telefòn nan men w. Ah, ou konn ba yo, monchè. Ou konn ba yo, monchè. M konn ba yo. Ou konnen m son nèg depi m piti m chanse, pa vre? Chak lè m soti, chak lè m soti, m toujou jwenn yon moun fè m kado yon bagay, swadizan tou, ban m yon ti kòb, epi depi m wè bagay la tou, m renmen m achte l. Ok, ok, m konprann, m konprann. Ou renmen sa? Men m wè vire tounen w ap gen yon nouvo. Ah, men m tou konn bagay la, ou konnen m son moun ki chanse, monchè. Epi ou tou konnen, nou gen tout papye nou, ou wè sa m di w lan? Nou gen tout papye, n ap tann travay, men annatandan, sa ke Bondye voye sou wout nou an, nou va ale. Men freo, ou konnen bagay sa yo, fò w pridan ladan yo tou. Ou vle pale de kisa? Non, ou konnen dèfwa moun nan jwe zafè, men m pa di sa pou fache non. Ou konnen e frè m ou ye. Deja m konnen nou tout gen papye nou bagay sa yo, nou fin lekòl nou. M pa ta renmen ou tonbe nan yon bagay konsa. Pase deyò a pyeje anpil. Yo frè m, w ap pale de move aksyon, ou vle pale de kisa frè m? Bon freo ban m di w, ou konnen bagay yo e konsa yo ye. M sipoze ba w yon limyè de sa k ap pase nan geto a. A vrè di, bon, nan peyi a, m te ka di. Bon, ou konnen dèfwa tou, moun nan konn nan vye zak, tou sa yo, bagay sa yo. Moun nan konn p ap travay. Vrèman vre, ou poko jwenn travay. Epi m wè detanzantan w ap antre a yon nouvo telefòn, bagay sa yo. Men m ta renmen konnen vrèman ki kote. Alò, ou gentan mete m alèz, ou di ou pa p pale avè m pou m fache. Men m wè kòmsi gon bagay ou vle ensiste, men ou pa vle di m kisa l ye. Ou pa vle pale de move zak. Ou vle pale de kisa? Paske lè w pale de move zak, sa ka rive, li jeneralize, men èske ou pa ka vin kòmsi sou pwen esansyèl la? Paske m toujou di w sa, e chak fwa m antre avèk yo, ou toujou poze m kesyon, m toujou di w se yon moun ki fè m kado, swadizan tou. Moun nan gen dwa ban m kòb lan ke m wè l nan lari an, m achte l. Donk, ou wè sa, se yon bon frè k fè m kado l. Ou wè sa m di w lan? Men, ou vle pale de move zak, men ou pa vle vin dwat, frè. Si gon limyè w ap ban mwen, m panse ou ka ban m limyè a, pou m wè, baz. Bon, freo, pou m byen di w, m gentan di w, game nan gon jan l ye. Ok. Ayiti gen moun ki nan move zak, bagay sa yo. Vrèman vre, m pa wè w ap travay, ou konprann? Ayiti, negativite ap toujou nan tèt nou. Men pa fòseman m di se sa l ye non. Ou konprann? Bon, antoulèka, m te vin la, s on bagay m te bliye, m te vin pran pou m ale. Enben ok frè m, mèsi pou konsèy ou. Anben freo, m met deyò wi la. Ale non. Fè anpil pridans wi. Yeah. Paske m konnen te yon tèt poul ou gen yon gade w sote. Yeah wi. Nenpòt kòk ki chante w. Bon, se sou sa m di w yo. Pa gen danje monchè. De tout fason misye, frè m genlè panse move bagay de mwen. De tout fason m pa nan anyen. E moun saj mwen ye, se yon moun ki fè m kado sa. Poze frè m. Mwen li pral chanje men se nèg kap tiye konsa. Banm soti. Banm ti ke. Chachou! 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 BPS! Ye, zanmi, kòman ou ye? Kòman nou ye la? Monchè zanmi, sa k pase? Kote w vin pase la menm? E, pase m pase kote w la la menm, ou konnen m gen, ane a pral chanje menm. Fèk gen yon bebe. Kounya la, m tande gen bal k ap tire. E kounya la, matant mwen an di m konsa pou m di w konsa, pa bliye e bagay la ou toujou ap tcheke pou li a. Ah! Ou sonje? M sonje. An men sa k fè m vin la wi. Men papa m vin fè w konnen m ap goumen. Ane a chanje, m ap chanje fanm nan. Ebyen, ale non. Ah, ok. N ap pran lòt fwa. Dakò. Pa gen danje non. La rele ti manzè papa. Oh, kyèt! E pa m pa telefòn nan? Vwazen an sanble bon sou mwen. Kyèt, sa yon bon wi. Hey! Gad yon istwa mesye. Avan yè m di m ap kite bagay sa, bon malgre ane a prèske fini, mwen te tan mwen olye m kite l mesye se grad m ap pran mesye. Kòman mwen sou nèg la mesye? Se nèg ke vini. Se nèg ke vini m bap! M bap m pran l. Epi sa w tande a tou, lè m gade m wè l nan men m. Men m panse pa li m pran, m panse kèk bous m pran wi. De tout fason, ane ap chanje, grad n ap monte, vòlò nan vòlò.